ki kondisyon m te gen, m se yon nèg ki respekte mo m. Se mo m t al peye nan vilaj la. Premye bagay m te di nèg yo, depi yo fè lapè zòn Tibwa, Gran Ravin, Vilaj, m ap vin jwe. Nèg yo rele m, yo di lapè a fèt kounye a mwen k pou vin jwe. Tout lè sa m ap mawon. 3 zè di maten, nèg ki zanmi m ki vin frape pòt lakay mwen a 3 zè di maten, li di Izolan, dènye kout fil nou jwenn nan la, fò w desann anba a. Mwen di ok, pa gen pwoblèm. Menm Tony Mix t ap mawon. E si n ap gade nan videyo kote Izo di a, Tony Mix, nèg ki pi lach nan HMI la, nou konn poukisa l di sa? Se paske se yon dènye presyon ki fè Tony Mix desann anba a ansanm avè l. Kòman pou yon chèf zòn ta rele w vin jwe pou li pou mande l lajan? Bon, ou te ka peye pou vin jwe menm. Paske jodi an, lè Tony Mix bezwen al Kafou, e pa vre? Kijan l fè? Pou m pa bliye, anvan m antre nan detay sa yo, pi bon istwa m pral di nou. Mwen menm, Digicel, yon moun Digicel rele m, yo di Izolan m konnen nèg Akayè w ye, kilè w pral Akayè? M di a, m pa al Akayè non. Yo di a, se yon bagay nou bezwen bay Akayè, lanpadè. N ap ba ou l lè w pral Akayè pou bay li. M pran lanpadè a, m di a pa gen pwoblèm, m ap rann nou sèvis la pou peyi, m ap pote l ale, m pran lanpadè a, m pral Akayè. Mesye m rive Kanaran, nèg rale zam sou mwen. Pase machin mwen te tente. M desann vit mwen, premye nèg la, gon nèg ki di Izolan, gon nèg ki di sa k te Izolan an. Misye antre nan manman m. E m gad misye yon jan. Misye di, ou pa sonje m? M di non, m pa sonje w. Vrèman vre, m pa konn mayi gate, wout pou antre nan èpòt la bò ti pòs la. M te pran nan yon blokis la, yon nèg lari frape vit mwen, m nan telefòn. M di, yo wè m nan telefòn, men nou pa ka frape vit mwen. Misye antre nan manman m. M pa ba n manti, m desann machin nan, m bay misye de kalòt. Paske se yon mo m pa renmen moun di m, kanpe nan figi m joure manman m. M te respekte manman m. Ok, kounye a m di misye, yeah, ou te joure manman m, m frape w. E misye di, anben, jodi a pa w jwenn avè m, antre la. Misye rale zam li di m antre la. M te gen bagay yo nan pikòp la. Men anvan m fè zòn nan, m te fè yon kontak. M te mande yon moun si ban m yon kontak pou m fè zòn nan lè m rive nan zòn sa pou m di m ap pase. Moun nan ban m kontak la. Epi pandan misye di m swiv li an, m ap swiv mak wout tè a pou m antre, m fè nimewo a. Bondye pou mwen sou premye son telefòn, nèg la pran apèl la. Li di Izo. M di non, m di alo, se Izolan. Li di Izolan, m di wi. M di yo, Akayè m prale, te gon moun ki te ban m kontak ou, men m rive la men nèg yo rale zam sou mwen, yo di m antre. Epi misye di, mete telefòn nan sou spike, m mete telefòn nan sou spike, m di yo men chèf la bezwen pale avè w. Li di ki chèf sa? Nèg la di konsa, yo sa k ba w dwa fè sa w fè a la? M te gen 2 lòt moun avè m nan machin nan, m te gen yon kouzen m avèk yon lòt pa menm nan machin nan. Li di sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di chèf la, misye te ban m kalòt. Chèf la di yo, e pa sa m mande w, sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di Izolan, ou mèt ale, li di misye vin jwenn mwen. Epi l di chèf la n ap pale. M di misye yo, di chèf la silvouplè pa fèmen telefòn nan non. Paske fò w fè wout la avè m. E Akayè yo di m Akayè pa gen sinyal, lè m rive Akayè m ap retounen. Epi misye di ou mèt, kou w fin pase zòn Titan 1, la pa gen rapò avè m, ou mèt ale. Lè m fin pase Titan 1, m di misye m ap retounen pou si m pa ta jwenn ou nan telefòn, fè konnen m ap retounen nan wout la. Epi vrèman, panse yon nèg konsa ki ban m kalite sèvis sa k sove lavi mwen menm jodi an, si l rele m vin jwe pou li nan zòn nan, epi pou m di yo m p ap ka vin jwe. Di m kòman m pral di nèg sa mwen menm m p ap ka vin jwe. Non, paske li toujou alèz, paske rele m vin jwe pou li nan zòn nan, epi pou m di yo m p ap ka vin jwe. Di m kòman m pral di nèg sa mwen menm m p ap ka vin jwe. Non, paske li toujou alèz, paske moun nan p ap viv nan peyi a, li pa konn ki kondisyon nou ye nan peyi a, li toujou alèz pou moun nan di sa l vle, men li p ap konnen men kisa nou menm atis ki deside viv la. Dayè lè gon moun, ou gen mwayen de deplasman, ou gen lajan nan pòch ou, ou viv la, ou se yon ewo.